la parole de Dieu. N ap mande l aplodi la présence de Dieu nan lavi li. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Aswè a ankò, nou bay Bondye aksyon de gras ke li menm sèl li merite. Se li menm ki pèmèt ke nou kapab la ansanm avèk legliz, Première Église Nazaréen de Gonaïves. Si m pa twonpe m, nan 42e jou la, si m pa twonpe m. E nou di Bondye mèsi pou sa e nou salye legliz antyèman. Gen moun petèt ki ta soti de trè lwen. Ke Bondye kontinye devèse gras li. Nou salye tou chak moun k ap benefisye aktivite sa pa mwayen de miltimedia. Nou ap fè yon ti kanpe, nou pral fè yon lekti de la parole de Dieu. 1 Corinthiens chapitre 6. 1 Corinthiens chapitre 6. Nou pral li ansanm avèk legliz la, vèsè 9, e n ap rive nan vèsè 11. 1 Corinthiens chapitre 6, vèsè 9, vèsè 10 e vèsè 11. 1 Corinthiens chapitre 6, vèsè 9, vèsè 10, vèsè 11. Asanble a, èske l wè lekti, èske l wè tèks la? N ap li ansanm. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas, ni les débauchés, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les efféminés, ni les homosexuels, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outrageux, ni les ravisseurs n'hériteront le royaume de Dieu. Et c'est là ce que vous étiez, quelques-uns d'entre vous. Mais vous avez été lavés. Dezyèmman, kisa l di? Mais vous avez été sanctifiés. Sa fè de. Twazyèmman, kisa l di? Mais vous avez été justifiés au nom du Seigneur Jésus-Christ et par l'Esprit, hein, de notre Dieu. Èske ou ka aklame la parole de Dieu? Mèsi. Se toujou menm tèm nan. Levons et célébrons Dieu, hein, pour cette soixantaine dans l'unité et dans la sainteté. E depi yè, nou te avèti w sa, ke semèn sa, sijè ki tire nan tèm nan, se la vision de Dieu de la sanctification. La vision de Dieu de la sainteté. La sanctification, se yon sijè ki fè anpil aktyalite dans les églises locales. Donk, gen anpil kretyen ki familyarize yo avèk la sanctification, paske chak moun ki isi prezan aswè a, li t ap difisil pou pa ta gen yon ide de la sanctification. Men malgre ke legliz tande sijè sa anpil, ki se la sanctification, gen anpil moun ki mal konprann le mot sanctification. Nou pral wè sa pi devan. Gen anpil fos konsepsyon ke lèzòm genyen avèk la sanctification. Donk, m ta renmen di nou sa, jan nou wè sanktifikasyon, se pa konsa Bondye wè sanktifikasyon. Ban m reprann. Mwen di jan legliz, oubyen ban m mete lèzòm, jan lèzòm wè la sanctification, se pa konsa Bondye wè la sanctification. La vision de Dieu de la sanctification. Donk, pou ki rezon, jan nou menm nou wè sanktifikasyon, se pa konsa Bondye wè l? Paske gen yon tèks atravè Labib, yon vèsè, Ezayi 55, vèsè 8, e Labib nou di ke car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Ezayi 55, le verset 8. Donk, panse nou, pa panse Bondye. Vwa ke n ap pran, wout ke n ap pran, se pa li menm ke Bondye pran. Se sa ki fè ke jan nou wè sanktifikasyon nan zye pa nou, se pa konsa Bondye wè l nan zye pa l li menm. E pou yon moun ta rive konnen kisa sanktifikasyon an ye, fò l ta genyen yon revelasyon pèsonèl de la sainteté de Dieu ki pral fè l gen yon ide klè de la sanctification. E sa k fè aswè a nou ta renmen wè avèk ou kèlke konsepsyon ke lèzòm genyen e kijan Bondye wè la sanctification. Dezyèmman, nou ta renmen wè kòman Bondye li sanktifye pèp li k ap sèvi l. De bagay n ap wè aswè a sèlman. Premyèman, diferan ide, diferan konsepsyon ke lòm genyen vizavi de la sanctification e kòman Bondye li menm li sanktifye pèp k ap sèvi l. Premyèman, w ap gade ke sanktifikasyon, si m ap pale de li la, w ap wè gen anpil moun ki konprann li yon fason diferan. Paske l sisite anpil deba. E sa k fè legliz gen plizyè sijè ki sisite deba. Pa egzanp, la sanctification, se yon mo ki sisite deba. Si m ap pran le mariage osi, se yon mo ki sisite anpil deba. Donk, gen de moun, tande wi, gen de moun ki konprann ke sanktifikasyon se yon teyori. Kisa m di legliz? M di gen moun ki konprann sanktifikasyon se kisa? Yon teyori. Sa vle di menm si w wè l ap kraze chè a la, pale de sentete, pale de sanktifikasyon, se sou chè a l sanktifye. Kan l desann chè a, bon, li pa sanktifye ankò. Paske tout sa w wè l t ap di, tout bèl fransè, tout bèl m pa konnen, tout bèl lojik. Oke? Tout mo grèk, agios, m pa konnen, tout mo ebre, kadosh, tout sa yo se teyori. Men otomatikman l desann chè a, li di sanktifikasyon babay. E mwen sonje gon pwofesè nan teyoloji ki te di m ke lè gon predikatè k ap preche lasentete, li menm ap viv nan dezòd, li tankou se yon pwofesè ki fin ekri yon bagay sou yon tablo, epi men ki ekri l la, gon lòt men ki kenbe bwòs la k ap siye. Sa vle di l fin ekri yon bagay, epi men dwat la ekri, men goch la kenbe yon chifon k ap siye sa l fin di a, san elèv yo ki chita nan klas la pa pran nòt sa l fin ekri. Se bagay ki rèd. Donk gen de moun ki pran sanktifikasyon pou yon teyori. E sa fè gen de moun, lè ou di l kisa w konprann de sanktifikasyon, gen moun ki ka menm ba ou quels sont les types de sanctification. Gen moun ki ka di, il y a la sanctification positionnelle, la sanctification progressive, la sanctification parfaite oubyen totale. Men an verite, kite m di w sa aswè a, Bondye se pa teyori l bezwen nan men w, se pratik li bezwen. Ban m di legliz la sa ankò. Bondye bouke ak teyori. Bondye bezwen kisa legliz? Pratik. W ap wè menm atravè Labib, Jan nan epit ke l pral ekri a, li di, mes petits enfants, sispann renmen sèlman avèk bouch, avèk lang, men se pou nou renmen an pa, gade, avèk aksyon e avèk verite. Donk pa gen afè de teyori de la sanctification ki sa w konnen epi w kòmanse ap lage bagay atè, e pa sa Bondye bezwen nan men w. Dye bezwen la pratik. Sa ou di an, kisa w fè? Sa w ansenye a, kisa w viv? Donk gen de moun ki pran sanktifikasyon an kòm yon teyori. Dezyèmman, gen moun ki konnen ke li ka chache sanktifikasyon dans la religion. Bon, yon bagay tèt chaje ankò. Ou wè gen de moun, pou l konnen l sanktifye, se nan monastè pou l antre. Monastè se kote ki gen mwàn yo, epi mwàn yo, lè l antre nan monastè a, l fè yon laps de tan, epi lè l soti nan monastè a, li di ke li sen. Gen de moun sentete l se yon relijyon. Li met nan tèt li relijyon l ladann nan ka fè l sen. Tout sa l ap fè nan relijyon an, li ka fè l viv dans la sainteté. E sa fè gen anpil moun ki konfonn la sanctification avec la morale. La morale, c'est la morale. La sanctification, c'est la sanctification. Èske legliz la la? Donk, mezanmi, m ta renmen di sa. Pa gon espas sou latè yon moun ka antre pou l vin sen. Sèl espas yon moun ka antre pou l kwaze avèk yon pèsonalite ki se Jezikri, se legliz de Jezikri. Donk se legliz yon moun ka antre. E lè l antre legliz la, se pa legliz la k ap chanje l, men se Jezikri k ap chanje l. E m ta renmen di sa avèk gòj mwen deplwaye, pa gen anyen sou latè ki ka pirifye lòm ke le sang de Jésus. Men byeneme, an verite, ou wè lòm, lòm fè tout sòt de car wash pou l lave tout tip de machin. Si machin nan pase nan labou, li gen car wash pou li. Si machin nan gen pousyè, li gen car wash pou li. Men èske w konn yon bagay? Lòm pa gon car wash sou latè ki ka lave lòm. Sèl car wash ki ka lave lòm, se le sang de Jésus. Aklame san Jezi kote w chita. Alelouya! Le sang de Jésus sèlman ki gen kapasite a frape men w pou Jezi pou sa. C'est le sang de Jésus. Èske legliz ka ede m kriye le sang de Jésus? Kriye sa tankou se yon sòlda, le sang de Jésus. C'est le sang de Jésus ki gen kapasite pou l blanchi lòm. E m renmen otè a ki di sa k kapab lave peche, anyen. Sa k kapab geri tout kè, anyen pase san Jezikri. Epi l kontinye, l pral di san ki chè pase lò, ki wete m ki kote? Nan lanmò. Anyen lòt sous ankò pase san Jezikri. Donk, yon monastè, yon lye m al ladan l, li pa ka fè m sanktifye. Latè gon sèl bagay ki ka fè yon moun sanktifye, se Jezikri, c'est le sang de Jésus ki ka pirifye lòm de tout péché. Gen de moun tou, sanktifikasyon pou li se pote bèl rad. Li mete yon rad tou de blan la, epi tout moun wè l tou de blan, epi yo wè l se yon sen. Mwen menm, m gen pwoblèm pou sa, m gen ti pwoblèm pou sa. M ta espere nou konprann mwen. Kòman ou konprann chak sentsèn ki pral fèt nan legliz? Avan jou a fèt, oubyen avan jou sentsèn nan, oubyen nan jou sentsèn nan, yo egzije moun yo pou yo mete rad blan. Kounye a, kesyon m ap poze, èske rad blan lè m mete l la, se li k pral fè m sen? E gen anpil moun yo met nan tèt yo, rad blan yo mete pou y al pran sentsèn nan, se li k fè Bondye wè yo byen, se li menm ki fè yo sen, se li menm. M pa gen pwoblèm pou rad blan. Men mantalite, lè moun nan pral fè sentsèn, se rad blan l mete a, li met nan tèt li, lè l met rad blan an, Bondye ap gade li sen. Yon rad pa ka sanktifye yon moun. Yon rad pa ka sanktifye yon moun. Ou gen dwa vin fè sentsèn tou de nwa, epi andedan kè w blan pase koton. Alelouya. Ou gen dwa vini la tou de wouj, epi pandan w vin tou de wouj la, epi gade, peche w yo gentan lave dans le sang de l'agneau, ou blan andedan w. E an verite, legliz dwe gon refòm ki pou fèt ladan l. Se pa rad blan ki avan tou, se la sanktifikasyon k avan tou. Sanktifikasyon li primòdyal. E pa abiye tou de blan, fon jan la. E sa fè ke w ap wè gen de nan sèk relijye w antre, w ap wè gen de moun, li respekte yon moun paske l abiye byen. Paske moun sa la, rad li mete la, se chapo ba. Se yon venerab, se yon sesi, se yon sela, se yon onorab, moun sa, selon rad li genyen. Pou li menm, pou moun nan, li panse ke rad moun nan mete a, tout moun ba l respè a, se li ki fè moun nan sanktifye. Gen de moun tou, se pa ni rad ki fè l sanktifye, li met nan tèt li, tande wi, se yon manje pou l manje oubyen pou l pa manje ki pou fè l sanktifye. San m pa fè pèsonalite. W ap wè gen de legliz, yo pase kòmandman sa menm, pyès moun pa gen dwa manje vyann sesi. M pa site non bèt la non. M pa nan zen papa. Yo di ou pa gen dwa manje vyann sesi, vyann sela. Sa ou konnen ou konnen. Men bon bagay yo bliye, dans l'ancienne alliance, se nòmal paske Bondye te di nan atravè ansyèn alyans lan ke pa gen moun ki gen dwa manje, en, bèt sa, paske bèt sa li te entèdi pou Izrayèl te manje. Mentnan, lè ou fè yon kout pye dans le Nouveau Testament, w ap wè Pyè pral fè yon vizyon. Pandan Pyè sou kay la, l ap priye. Pandan Pyè ap priye, epi kisa l wè? Li wè son dra ki desann, epi dra desann nan, li gen tout kalite bèt ladan l. Li gen bèt ki pur, li gen bèt ki enpur. Epi la voix de Dieu dit Pierre, touye epi manje. Pyè pral di, Mèt, depi lè m tou piti, m pa janm manje vye bèt sa w montre m la. Epi Bondye di, frè, se mwen ki di w sa. Touye epi, m pa tann legliz la non, touye epi. Menm si la médecine pale de sa, ok, li trè bon pou la santé. Donk, yon moun k ap veye sante l, li ka chwazi pa manje l, li pa yon peche, men ou pa ka egzije m pa manje l. E lè yo fè lalo a, sa m pral met ladan l? Pa gen pwoblèm non, militon, ou ka met nenpòt vyann, men lalo. Non, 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 non. M pa site non bèt la non, m pa site non l non. Ann ale. Donk gen de moun li panse ke lè l pa manje tèl bèt, sa fè l sanktifye. Sa fè l pa peche pou sa. Atravè le Nouveau Testament, sa li pa posib. E gade byen pou wè, dra blan desann, li gen tout kalite bèt ladan l. Kisa m vle di ankò? Gen de moun menm pou l sanktifye, li met nan tèt li se lè l bay anpil kòb. Se kòb la ka fè l sanktifye. Se lè l ede moun, lè l bay anpil moun lajan, anpil manje, se sa ka fè l sanktifye pou sa. Lajan yon moun ka bay pa ka fè l sanktifye pou sa. Men byeneme, si Bondye t ap mande gen de moun ki la, si Bondye t ap mande w lajan, pa gen pèsòn ki la ki te ka sanktifye. Petèt se moun ki gen gwo kont an bank yo, se yo ki t ap sanktifye. Men glwa a Dye, Bondye pa mande nou anyen. Ade an verite, a la kwa, Jezi di tout est accompli. E kote m kanpe la, je suis sanctifié par le sang de l'agneau. Legliz, èske w ka frape men pou san sa ki sanktifye? E pa lajan w peye pou la, e pa amèn, e pa lò w peye pou la, men se le sang. Donk se sa ki fè legliz, lè w ap etidye istwa de legliz, katriyèm faz nan istwa de legliz, yo pale w de legliz enperyalis. Legliz enperyalis, ki sa k te gen ladan l? Te gon mesye k kanpe, li chita sou yon chèz, epi li di tout moun ki vle sanktifye, tout moun ki vle gen sali, tout moun ki vle sove, men ki sa pou fè? Kote m chita anlè eskalye a, w a moute sou jenou. Lè w rive devan m, w a met ajenou. E gon kòb pou depoze, si w pa depoze kòb sa, w pa sove. Ou wè kijan lòm frajil? Yon sali Bondye bay gratis, epi l di moun yo se ajenou. E ou konn sa k pi cho nan? Yo kraze moso boutèy. Yo lage l nan eskalye a. Sa vle di lè moun nan mache, lè moun, e pa mache non, lè moun nan moute eskalye a sou jenou l, jenou l ap benyen an san. Pou l ka sove, pou l ka sanktifye. Epi se alò, Martin Luther li pral preche lafwa. Pandan Martin Luther ajenou, l ap mache lèzeskalye, l ap gravi lèzeskalye. Epi gade, la voix de Dieu dit Martin Luther, le juste vivra par la foi. Epi l di Martin Luther, leve atè a. Paske se pa bagay w ap fè k ap fè w sanktifye. E pa bagay w ap fè k ap fè w sove. Men li antre nan Efezyen 2 vèsè 8, c'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, c'est un don de Dieu. Li di Martin Luther, le salut c'est par la foi. Se pa sa w ap fè k ap fè w sove. Se pa sa w ap fè k ap fè w sanktifye. E m gen kouraj pou m di w sa. Ou te mèt konstwi 20 legliz pou Bondye. Depi w pa sanktifye, se vre Bondye ap beni w, men rekonpans la w ap pèdi l. Paske gon diferans ant la bénédiction et la récompense. Kisa m di la legliz? M di gon diferans ant la bénédiction et la. Kisa benediksyon ye? Tout sa yon moun fè pou Bondye, depi w fè l a tout kè w, Bondye ap beni w. E benediksyon an, ou te mèt ton bòkò, ou te mèt ton franmason. Depi w fè yon bagay pou Bondye a tout kè w, Bondye ap tounen w li. Paske lè w ap depanse pou travay li. Men atansyon, la rekonpans se pa sou latè li ye, Se dans l'éternité li ye. E sa fè gen anpil nèg k ap konstwi, konstwi, konstwi. Se vre, se yon byen yo fè, men Bondye ap beni yo. Men sepandan, y ap rate rekonpans lan. E m deklare sou legliz la, se pou travay pou rekonpans o non de Jezi. Se pou tout sa w fè pou Bondye, se pou lè w rive anlè a, se pou Bondye di w bon e fidèl sèvitè, bon e fidèl sèvant, o non de Jezi. Mes chers amis, la sanctification se pa yon efò li ye, men se yon gras. Mentnan, kòman Bondye li menm li sanktifye pèp li? Premyèman, nous sommes sanctifiés en Dieu le Père. Nous sommes sanctifiés en Dieu le Père. Mwen p ap gen tan li tèks sa avèk ou, se nan Jid chapitre premye, w ap wè sa, kote ke lòske Jid ap kòmanse epit la, nan premye chapit la, w ap wè ke l di, tande byen wi, w ap wè l di, e Bondye sanktifye nou en Dieu le Père. Donk, nous sommes, les chrétiens sont sanctifiés en Dieu le Père. Dezyèmman, nous sommes sanctifiés par la foi. Nous sommes sanctifiés par la foi. N ap li ansanm nan Ak 26. Ak 26, n ap li vèsè 18. Actes des Apôtres, chapitre 26, e nou pral konsidere, hein, ansanm avèk ou, vèsè 18. Ak 26, Ak 26, vèsè, hein, 18. N ap kòmanse depi nan vèsè 17 pou w ka konprann kontèks la. Ak 26, vèsè 17, vèsè 18. Li di, je t'ai choisi au milieu de ce peuple et du milieu des païens vers qui je t'envoie, afin que tu leur ouvres les yeux et pour qu'ils passent des ténèbres à la lumière, de la puissance de Satan à Dieu, pour qu'ils reçoivent par la foi en moi le pardon des péchés et l'héritage avec les sanctifiés. Bondye beni legliz la. Donk, nous sommes sanctifiés premièrement en Dieu le Père. Deuxièmement, nous sommes sanctifiés par la foi. Et Romains chapitre 5, vèsè premye, li di, étant donc justifiés par la foi, nous avons qui ça? La paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Donk, lafwa, li sanktifye nou. La foi nous sanctifie. Donk, lafwa, se li menm ki pèmèt ke m travèse le royaume des ténèbres au royaume de la lumière. E kisa k pase? Lè yon moun repanti, lè yon moun resevwa Jezi nan vi l, kisa Bondye fè? Li retire w dans le royaume des ténèbres, epi l plante w dans le royaume de la lumière. E sa fè m gen pwoblèm avèk kretyen k ap chante kote m mare a demare. Mwen m gen pwoblèm sa. E m ta renmen yon moun ki avanse pase mwen eksplike m kòman yon kretyen ka fè mare. E gen ki tèlman awoyo menm, yo di si se nan badjo demare m, si se nan soukri demare m, kote m ye a demare m. Mesye! M sonje m nan yon vèy de nwi, se chante sa adoratè a pran pou l chante. Otomatikman l di kote m ye a demare m, m te sou chè a, m desann, m alonje kò m sou yon ban, m dòmi jous li jou. Paske m wè moun k ap chante a pa, li pa kanpe sou anyen. Ou pa ka kretyen w ap chante kote m mare a demare m. Kijan kote w mare a demare? Ou pa wè sa Bib la di nan Kolosyen? Kolosyen di, il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Sa vle di kote m kanpe la, se fotokopi m ki la, orijinal mwen se anlè l ye. Madanm kote w chita a, mwen vin di w konsa, se fotokopi w ki chita la, orijinalite w se anlè l ye. Otè a di lemonn se pa lakay mwen, nan syèl la mwen prale, trezò mwen ak kè mwen anwo. Anwo. Alelouya. M pa konn kote w chita la, si yo ka ba w lanmò planifye, men au nom de Jésus, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai. Ale rans nan sa. Labib di m li transpòte m. Transpòte vle di pote de yon kote a yon lòt kote. Soti avèk mwen yon kote, travèse avè m yon lòt kote. Ki kote m te ye? M te dans le royaume des ténèbres. Satan te kondui lavi m. Li te fè m fè sa l vle. Men otomatikman m resevwa Jezi nan vi m. Jezi di, gade, m pral fè w chanje klas. Gade chak moun ki la ki resevwa Jezi, ou chanje klas deja, tande. Kote w chita la, syèl la transfere w. Alelouya! Dans le royaume du Fils de son amour. E m gen kouraj, m ap pale avèk yon sèvant ki la. Si w te sou latè sèlman, yo t ap touye w deja. Si orijinalite w, si rasin ou te sou latè, alelouya, yo t ap koupe fyèl ou deja. Yo t ap, ayayay, mesye! Alelouya. Yo t ap voye w ale deja. Gen konplo ki fèt sou ou pa konnen. Gen bagay ki fèt sou ou pa konnen. Gen konbinezon ki fèt ou pa konnen. Men an verite, gen bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Ou sòti lwen avè m, Jezi. Gen amèn. Gen sèkèy ou kraze. M pa konnen. Alelouya. Chèzami, si lavi w te sou latè sèlman, e sa k fè m renmen Kolosyen 3, Kolosyen 3 di, si donc vous êtes ressuscités, hein, li di, gade, èske w pa konnen ke lavi w kache avèk Kris an Dye? Ou konn ki sa l vle di pa la? Sa vle di vi m, menm si w wè m ap mache sou latè, gade m. Si w pa ka manje m, w ap koupe m kout je. Paske lavi m kache nan kiyès? Lavi m kache nan kiyès? Kounye a la, Jésus est le roc solide. Kounye a, tèks la di lavi m kache nan Jezi. Donk, lavi frè Josué, li kache anndan wòch solid la. Kounye a, ki mato k sou latè ki ka frape wòch la? Ki mato k gen sou latè ki ka retire w kote w kache a? An verite, m ap di w sa, gen de moun ki la, w ap mouri nan lè Bondye vle. Pa gen pyès malfektè ki ka mennen w, ki ka mennen w anba tè. Otè a di, lè lang pa mwen va fin pale. Alelouya. Tout tan lang mwen poko fin pale, ti mari p ap moute, ti mari p ap desann. Paske m poko fin pale. Ministè m poko fini. Manda Bondye ban mwen poko fini. Alelouya. Gon misyon pou fè pou Bondye, pitit. Ou poko ka mouri, tande. Gon moun ki dwe sove atravè ou menm. Ou poko ka mouri. Gon mesaj ou dwe preche pou ke 5000 moun vin a la repantans. Ma sœur, menm si w dòmi ou nan sèkèy, se pa ou menm. Se fotokopi w ki la. Men orijinalite a se anlè l ye. Alelouya. Nous sommes sanctifiés par la vérité. Nan Jan 17, vèsè 17, Jésus-Christ dit, sanctifie-les par la vérité, car ta parole est la vérité. Nous sommes sanctifiés par la parole de Dieu. La parole de Dieu, se li menm, nou gen pou nou wè sa pi devan nan semèn nan. La parole de Dieu gen kapasite pou chanje kè nou radikalman, totalman. Se li k ka transfòme nou. An verite, m ap di sa, gen de moun ou mèt pale avè l, li p ap janm chanje. Gen de moun ou mèt sanksyone, li p ap janm chanje. Sèl sa ki ka konvenk li, se Lespri de Dye. Sèl sa ki ka konvenk li, se la parole de Dieu. Paske pawòl la gon pwisans ladan l. Pa gen kè l antre ladan l, li pa chanje. Joure moun, se pa li k ap fè l chanje. Paske kè lòm nan pa pè jouman. Kè lòm tèlman di, jouman pa ka fè anyen. Jouman twò piti. Donk, nous sommes sanctifiés par la vérité. Nous sommes sanctifiés par la vérité. Katriyèmman, nous sommes sanctifiés par Jésus-Christ et par le Saint-Esprit. Nous sommes sanctifiés par Jésus-Christ et par le Saint-Esprit. Pa bliye, nou te di kòman Bondye sanktifye nou. Premyèman, nous sommes sanctifiés en Dieu le Père. Dezyèmman, nous sommes sanctifiés par la foi. Twazyèmman, nous sommes sanctifiés par la vérité, oubyen la parole de Dieu. Katriyèmman, nou sanktifye par Jésus-Christ et par le Saint-Esprit. N ap ale ansanm nan tèks nou te li deja nan 1 Korentyen 6. 1 Korentyen 6, 1, nou prale gade tèks sa pou nou kapab tèmine avèk ou. Labib nou di ke ne savez-vous pas, vèsè 9, èske legliz la? Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Fò kanpe la. Bib la di nou, tout moun k ap fè sa ki mal, yo pa ka erite le royaume de Dieu. Epi li bay kèlke moun ki pa ka erite le royaume de Dieu. Premye bagay li di, li di, ne vous y trompez pas, ni les débauchés, ni les idolâtres, ni les adultères, kisa ankò? ni les efféminés, ni les homosexuels, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni les outrageux, ni les ravisseurs n'hériteront point le royaume de Dieu. Epi kan l fin di yon lis moun ki pa ka eritye wayòm nan, epi li pral ba yon lòt bagay. Nan vèsè 11 lan, li di gen anpil nan nou se nan mitan moun sa yo nou te ye. Men gade kisa Bondye fè. Premyèman, gade kisa l di wi, nan vèsè 11. Et c'est là ce que vous étiez, quelques-uns d'entre vous. Mais vous avez été, premyèman, kisa l di? Lavé. Repete pou mwen, lavé. Repete pou mwen, lavé. Dezyèm bagay, sanktifye. Repete, sanktifye. Twazyèm bagay, jistifye. Repete, jistifye. Twa bagay. Premyèman, kisa m te di w se la? Dezyèmman, se san. Twazyèmman, se jis. Sa vle di kote w chita la, se twa bagay Bondye fè pou l mete w chita la. Li lave w, li sanktifye w, li jistifye w. E an verite, Pòl pral deklare, gade, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera? Epi l pral kontinye, l pral di, qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Epi misye pral kontinye, li pral fè yon sentèz. Li pral di ke j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni les dominations, pa gen anyen ki ka separe mwen de l'amour de Dieu. Mes frères et sœurs, gade, legliz antyèman, nous avons été lavés, nous avons été sanctifiés, nous avons été justifiés. Tande byen, se Jésus-Christ ki se auteur de la sanctification. C'est le Saint-Esprit ki se auteur de la sanctification. E m pa janm bliye sa, nan Apocalypse chapitre 3, Dieu pral pale avèk legliz de Sardes. Li di legliz de Sardes, mwen wè ki travay w ap fè. Epi l di legliz la, mwen wè w ap pase pou vivan, tandiske lè m gade w, mwen wè w se yon mò. Prete m atansyon. Bondye di legliz la, mwen wè ki travay, mwen wè aktivite w ap fè. Pa gen pwoblèm ak sa. Men di lè m gade w, ou se yon legliz ki mouri. Sepandan, w ap montre moun ke w se yon vivan. Epi m pral konprann poukisa Bondye te di legliz sa, li se yon legliz li mouri. Se paske li pral di pi devan, gen anpil moun anndan legliz sa ki sal rad la yo te lave deja. Gen anpil moun legliz de sa ki t ap viv nan peche. E m gen kouraj pou m di sa, tout legliz ki pa bay sanktifikasyon enpòtans, li se yon legliz ki mouri. Menm si gen gwo ofrann, gen gwo dim, ou se yon legliz ki mouri. Depi Bondye pa wè sanktifikasyon nan legliz, legliz la mouri. Paske sa k pral fè legliz la an vi, se la sentete. Se la sentete. Bondye di l wè legliz de Sad ap pase pou vivan, sepandan, li wè legliz la se yon mò. Epi lè Bondye fin di, gen anpil moun ki sal rad la, men sa m pral renmen an wi, li di m sepandan, lè m gade anndan legliz la, se vre gen moun k ap grennen peche, se vre gen moun ki pa mache dan la sentete, se vre gen moun ki pa pran Bondye pou anyen. Dye di sepandan, anndan legliz la gen de moun k ap mache devan m avèk vètman blan, yo pa sal rad la, yo kenbe tèt yo dan la dwati, dan la sentete. E m gen kouraj pou m di sa, legliz gen tout moun k ap fè dezòd, men an verite, pa manyen legliz la, paske gen moun k ap fè efò nan Bondye. Gen de moun lè w gade l, ou wè l sanble yon payen, men sepandan, lè w gade anndan legliz sa, e m gen kouraj pou m di sa, anndan chak legliz Bondye gen yon gwoup de moun mete men sou yo pou l mache dan la sentete, an verite. Gade m pa konn pou ou menm non, kote Bondye sot avèk mwen, mwen dwe kenbe rad la pwòp. Kote Bondye sot avè w madanm, gen kote w antre ou pa dwe soti, gen sal operasyon w antre, ou te dwe mouri nan sal la, men la gloire de Dieu, la droite de l'Éternel manifeste. Yon moun ki sot lwen a Bondye, gen bagay, amèn. Santi Bondye ap pale avèk yon moun la, wi. Gon kote Bondye rive avèk ou, gen bagay ou pa ka fè Bondye. Paske Bondye soti twò lwen ansanm avèk ou. An verite, gen de moun ki chita la, si se pa t Bondye ki te nan lavi la, yo te touye l deja. Men Bondye kenbe lavi l. Bondye kenbe lavi l. Sepandan, sepandan, malgre legliz la gen tout peche atò k anndan l, men sepandan, mwen renmen mo sa. Sa vle di gon eksepsyon. E sa k fè m renmen otè a ki di, lè ou konte moun ki pou Jezi, konte m ladan. Èske w ka leve men w anlè? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen ka Kris pou mwen? Amèn. Mwen kon, amèn. Li fè, ayayay, papa. Mwen pa. Konbyen moun ki rekonesan la? Leve men nou. Si w la, se gras a Bondye, wi. Mwen di konbyen mwen dwe. Eh, lanmou san fen. Madan. Konbyen? Amèn. Ka Kris mwen. Mwen di mwen kon. Hey. Li fè. Amèn. Mwen pa ka di konbyen. Ayayay. Mwen di Sovè mwen nan. Hey. Getsemani te pase pi. Hey. Gran agoni. Hey. Oh my God. Oh papa, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ay, ay, ay. Oh my God. Oh Seigneur, amèn. Konbyen mwen di Sovè, Sovè, Sovè mwen nan. Getsemani te pase. Amèn. Ah, hey. Se pou mwen, mwen soufrans la, hey. Li sove mwen, amèn. Konbyen, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, hey. Lanmou san konbyen? Amèn. A Kris mwen, mwen di mwen kon li fè. Èske w ka leve men w? Attaché à la croix pour moi. Bondye pral fè gras nan asanble a, wi. Bondye pral fè gras, wi. Gen moun ki pral touche la, wi. Gen moun ki pral transfòme la, wi. Hey. Il a pris mon péché. Ah. Moman silans. Mande ke Lespri de Dye. Que l'Esprit de Dieu. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu. Li pran kontwòl legliz sa nan kat kwen. Alelouya. Ke Lespri de Dye rive sou lavi w. Alelouya. Madanm, gen bagay Bondye fè pou ou. Alelouya. Fò w sanktifye. Madanm, gen bagay Bondye fè pou ou, sispann konpare tèt ou a sè entèl. Paske sè entèl se wè Bondye wè l. Men ou menm ou gon istwa. Gon kote Bondye sot avèk ou. E m santi Bondye gen moun li vle sezi la. M santi Bondye gen moun li vle sekwe la. M santi Bondye vle pawoze bò isi a. M santi avan m remèt mikwo a, gon moun ki dwe wè Bondye nan lòt dimansyon. Gen zye ki dwe ouvri. Gen moun ki dwe transfòme. Ah, entèlijans yo dwe transfòme. Alelouya. Mwen di attaché à la croix. Oh. Attaché.